Papa parese, kilè w ap al travay menm? Jodi a la m ap tchoke pou m tann mari m jodi a li di m bagay maryaj pa m sa si p ap fini ansanm avè m. Bonswa cheri, kòman w ye? M pa pi mal. Papa parese, kilè w ap al travay menm pou m konnen koze sa si w p ap fini ansanm avè m koze maryaj pa m nan. Bon cheri, e bon se maryaj pa m nan se li k pèmèt mwen marye ansanm avè w. John ranje kamera sou mwen John ranje l John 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 pitit gason m ranje kamera sou mwen èske m bon? Si w ap mande m pou kite maryaj la, l ap difisil pou m kite l e m pa sot apre sa. Maryaj pa m nan, ou pa ka kontinye ansanm avè l, sa pa yon travay, sa pa yon travay cheri, se pou chache yon travay pou ka fè. Ki koze maryaj pa m, maryaj pa m nan sa? Men sa ke Wi men pou le moman pa gen travay, se li m ka fè, se li m ka fè ti kòb ladan. Se vre, jodi a ou ka jwe maryaj pa m nan, ou fè kòb, men èske se chak jou w ap fè kòb, chak jou w ap fè kòb nan maryaj pa m nan? Wi men lè m ap pèdi, m pèdi piti, men lè m ap genyen, m ap genyen gwo, ou pa konprann? Non mwen m pa dakò sa se pou chache travay pou fè. Bon ban m di w byen, tankou ou wè talè w la, depi lotrejou m jwe sou Barcelone, pou Barcelone chanpyon. Si Barcelone chanpyon la, m ap fè 25 mil dola. Ou p ap kontan enjoy ou? E si Barcelone pa genyen? E si Barcelone pa chanpyon? Si Barcelone pa chanpyon nou pèdi cheri. Ebyen ou pa ka kontante w ansanm avèk sèlman maryaj pa m nan. Se pou w ka chache yon lòt travay pou fè. E si maryaj pa m nan pa te egziste kounye a la, ake kisa ou ta pral pran swen m? Ake kisa ou ta pral pran swen fanmi lan? Cheri toujou gen yon mwayen. Toujou gen yon mwayen. Si maryaj la pa m nan pa te la, te gen yon lòt bagay ki t ap rive kanmenm pou nou te ansanm. Dakò pa ba tèt ou pwoblèm, e maryaj pa m nan ap jere nou. Konprann?